Salut, salut mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen lontan nou pa wè ti fi lèd sa wi, nou te manke m, sensèman nou te manke m. Sa fè lontan ke nou pa poste videyo, men jodi a nou vle fè yon ti pale avè w. Nou te sonje ou te nan kè nou menm si ou pa tande nou men ou toujou nan kè n. Avan tou nou vle di mèsi avèk tout moun ki te rete fidèl avèk chanèl sa malgre ke nou pa lage videyo kèlke semèn de sela men kanmenm nou toujou rete fidèl, nou pataje, nou gade videyo, nou apresye sa lakay ou. Nou di w mèsi mes amours. Avan nou ale pli lwen, nou vle di yon moun k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk chanèl sa, pa bliye abòne a chanèl lan. Videyo sa nou konnen nòmalman nou toujou pote bon bagay pou ou k ap itil ou nan fwaye ou, nan fanmi ou tou sa. Jodi an, kisa nou pral pale? Nou pral pale jodi an kijan pou fè yon moun pasyone de ou. Kòman pou fè yon moun pasyone, kòmsi yon moun pa ka viv san ou. Kesyon an senp wi. Pou yon moun pasyone de ou, pou yon moun pa ka dispanse w, se konpòtman w wi avèk aksyon w. Se sa w pral fè a, ok. Lè ou gen yon moun nan vi w, fòk ou toujou prè a sipòte moun sa, toujou prè a ancheri moun sa, toujou prè a moutre moun sa kòman ke li enpòtan nan vi w, ok, kòman ke li enpòtan nan vi w, montre ke, montre l respè, montre l ke lè l bò kote w, ou santi lajwa, sa vle di lè w nan lari a, ok, lè w nan travay la, toujou panse avè l, rele l, lè w ap antre nan kay la, pote yon ti sirèt pou li, pote yon ti bonbon pou li, pote yon ti, yon bagay kòmsi k ap make, li mèt yon ti bagay tou piti ou pote pou li, fè l santi, fè l wè ke ou te panse avè l pandan jounen an. Gen moun ki panse se lè w bay moun 10 000 ou pral fè moun nan fou de ou. Se pa vre non, se jès la ki konte wi. Se fason w ye a moun nan wi, se konpòtman w pral afiche a moun nan wi. Ok, lè ou avèk yon moun, ou bay tout ou menm a moun nan. Ok, si m vle moun nan fou de mwen, se pou m fou, se pou m bay san limit, se pou m ap ofri tout kè m a ou menm, pou m pa ap gade dèyè, paske m gentan konnen moun sa se moun pa m li ye, se moun pou fè vi m li ye, m pa gen anyen m ap, kòmsi m ap kache, m pa gen anyen m a sere. Lè moun sa bò kote m, se pou m fè moun sa pasyone de mwen. Ou wè si ou tout nan lari, ok, w ap rele mari w, menm si w te nan travay ou, mari w te nan kay la oubyen l te nan travay, ou rele mari w, cheri kòman w ye, ou anfòm, m te jis rele w pou m tcheke sou ou pou m konn kòman w ye, ok, ou manje, ok, tout bagay ok, kòman jounen travay la te ye, jiskisi tout va byen, la a, moun nan wè ke madanm mwen sousye de mwen, ok, li wè ke ou panse avè l, li wè ke ou pote atansyon avè l, ou wè lè w fè sa, cheri, nèg sa pa gen moun k ap ka pran l nan men w. Lè w fè sa, fanm sa pa gen moun k ap ka pran l nan men w. Lè w ap antre, pote yon bagay pou li. Pote yon ti sirèt, pote yon ti chokola, pote yon bagay ke l renmen. Ou pase nan yon bagay ou konnen ke l ka renmen, ou pote yon bagay pou li. Fè l santi konbyen ke li enpòtan nan vi w. Fè l santi konbyen ke li konte pou ou. Ok? Gen de lè, de moman okazyon. Pa tann se nan yon moman dat anivèsè oubyen yon moman okazyon pou di cheri ann soti, jodi a ou deside soti avè l, ou deside fè l plezi, ok, ou soti avè l, mennen l achte yon bagay ki pou fè l plezi, fè l santi ke l ap viv. Gen fi ki pa janm konn sa k rele kè kontan nan fwaye, gen gason ki pa janm konn sa k rele kè kontan, yo pa janm kontan, moun nan fè tout semèn li l ap travay, li sèlman fokis sou travay, men fwaye a. Madanm nan pa gen tan pou li, mari a pa gen tan pou li. Hein? Lè w nan yon relasyon konsa, ou p ap janm santi w alèz vre. Lè w nan relasyon a mari w, ou wè, lè kè w kontan nan yon relasyon, ou toujou, ou rajeni. Depi w nan yon relasyon, mari w p ap ba w pwoblèm, oubyen madanm ou p ap ba w pwoblèm, gade pou w wè diferans lan. Ou rete jèn, lespri w poze, ou pa gen anyen k ap strese w, ou santi w byen nan lespri w. Lè madanm ou bò kote w, li tankou patnè w, lè mari w bò kote w, li tankou bon zanmi w, nou santi n ap degaje yon amou. Ou konprann sa m di w? Nou degaje yon amou, gon limyè, yon flanm k ap briye nan mitan nou. Sa vle di, si ou bezwen nèg ki nan vi w lan pa ka dispanse w, gen de bagay fò w mete yo an evidans. Pa di ke, oh, m pa pral rele l. Si w gen mari w li nan lari depi maten, depi 7 è di maten mari w nan lari, li l ap antre a 5 è oubyen 7 è di swa. Ou pa menm rele l pou konn kòman l ye. Li gendwa te gen yon malèz pandan jounen an nan travay la. Li te gendwa te gen yon bagay ki te kontrarye l. Men lè w rele l la, ou pale avè l. Cheri, m te panse avè w wi, kòman w ye boubou? M te sonje w wi, tout bagay oke? A mwen menm mwen oke, mwen nan travay la, men sa m ap fè. Nou pataje. Pran yon 10 minit, rele l pou mande l kòman l ye. Rele l pou mande l si l manje, kòman bagay yo ye. M si ke w ap gen mari w la pou kont ou. M ap ankouraje nou medam, mesye, si w vle gen madanm ou, non sèlman pou l pasyone de ou, pou l pa ka viv san ou, anplwaye teknik sa, ou p ap regrèt. Se te zanmi pa w, Herbie Chipiro, ki te antre ankò yon fwa lakay ou. Nou renmen w anpil. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa. Ou p ap regrèt. Lè w ap abòne, pa bliye sone ti klòch la pou w ka gen notifikasyon de tout pwochèn videyo n ap gen yo. Nou renmen w anpil. Ke Bondye beni w. Nou renmen w. Babay. A la pwochèn pou yon lòt pwochèn videyo. Bye. Je vous aime.